konsekan ki la yo. Mwen vle nou konnen la, aktyèlman, minis Bertho pa minis ankò. E. Esplike nou. Esplike nou non. Minis jistis Bertho pa minis ankò. E mèt Caleb wi k di l. Wi. Gen yon minis AI, se li ki nan ministè la, Emeline Prophète. Talè, mèt Caleb Jean Baptiste, repran pou nou. Mwen di w, Bertho pa minis ankò. Ki Bertho? De ki Bertho? Bertho Dorcé minis jistis la. Kiyès ki ranplase l? Emeline Prophète, se li ki minis AI kounye a. Dezyèmman, mwen vle nou konnen, avan menm tout bagay sa yo, yo gen Lafontan, yo ba Lafontan yon revokasyon miz an disponibilite. Men la, nan pakè a la, apa, nan moman n ap pale la, Lafontan pa chèf. Komisè Jacques Lafontan pa chèf. Mwen di w komisè Jacques Lafontan pa chèf. Si nou tande, nou wè Lafontan ap poze kèlkeswa aksyon la, apati de jodi a, se yon izipasyon idantite l. Arete l, mennen l bay yon sibtiti komisè la. Kiyès ki revoke l? Kiyès ki revoke komisè Lafontan? Enben, moun ki revoke l la, li rele Bertho Dorcé, ki se chèf yerachik li. Avan li menm, avan l ale, l revoke misye. Avan l ale, l revoke misye. Si se koken y ap fè, mesye al nan grèf la la a. Ale kote yo resevwa tout akize de resepsyon la nap jwenn li la. E fò lari transfere Mibalè. M pa menm konn sa w ap di a ou menm de afè paw a paw la m pa konn bagay sa yo. E mèt Caleb ki pale. Mèt Caleb Jean Baptiste kap pale m pa sa w di a ou paka angaje mèt Caleb nan sa lap di. Angaje tèt ou. Ok. Se mèt Caleb kap pale. M pa bezwen fè bas tou. Mwen di mèt Caleb Jean Baptiste di Bertho Dorcé pa minis jistis ankò nan peyi a. Nan moman n ap pale la, Bertho Dorcé pèdi amitye a paske l arete yon moun ki te bon zanmi l ki se Robenson Pierre Louis. Bertho Dorcé pèdi viza ameriken l te genyen paske yo koupe viza l. Bertho Dorcé pèdi pòs la, sa vle di misye rete toutouni menm la Sendomeng misye pa ka ale. Eske nou wè lè nèg isi ki te ap itilize yo mal kijan misye fini? Se grav, se tris, se mal! Pou yon jèn gason tankou misye ki fini karyè l konsa. Li pèdi la konfreri egalman. Bertho Dorcé paske l tout avoka kounye a pa ka wè misye paske misye trayi pwofesyon an li arete yon avoka. Ebyen avan misye li pa nan tèt ministè a misye revoke Lafontan, Jack Lafontan nan tèt pakè Pòtoprens. Si nou ta wè Lafontan mesye Kontinye ap egzèse pwofesyon an, ap egzèse fonksyon de komisè a mesye, konnen se bagay vagabondaj, bagay dezòd k ap fèt nan peyi a, paske depi lèt la gentan rive la, yo resevwa yo ba w akize de resepsyon, se fini. Nou dakò? Mèsi bokou, Mèt Caleb. Mèsi. Depi kilè revoke Lafontant la? A Lafontant revoke men lèt la la. Misye pa chèf. Pa gen moun pa. E nou remake Mèt Mizonèv ki te kanpe nan kan pèp la, epòk te anfas prezidan jodi a k ap defann Kolonbyen. Fò n wè sa. E sa k fè m ap di chak grenn militan parèy mwen yo, mwen m fyè jodi a ki enskri nan bawo Mibalè. Mwen fyè pou m di m te militan. Men chak grenn militan m ap konseye yo, spesyalman militan Channmas al lekòl. E jodi a nan pwofesyon avoka a, m vin aprann yon pakèt bagay ladan l. E m ap di chak grenn militan yo, ale lekòl. Si n pa ale lekòl, se nou k ap wè l. Poukisa? Pa gen nèg k ap defann nou. Jodi a, m ap tou di l, Ariel Henry, se vre, Bertho Dorcé revoke. Men fòk jounalis yo jwenn jistis. Nou wete yon vwayou tou nan tèt pakè Okay la ki tiye yon jounalis. E jodi a, m ap mande revokasyon Richemond ki arete yon ti malere swadizan ki t ap travay nan pakè Pòtoprens. Tout moun konnen misye arete politikman. E jodi a, m ap felisite komisè gouvènman Miragwàn nan, Muscadin, k ap fè yon travay serye. M ap felisite sibtiti komisè Nòdès, k ap fè yon travay serye. M ap felisite tout moun ki kòrèk anndan peyi a. E m ap redi l ankò yon fwa, a chak grenn jèn, a chak grenn etidyan an dwa, a chak grenn pratisyen, a chak grenn nèg, tankou m felisite yon òganizasyon ki rele JASMA, k ap travay ki mande fòk gen syèj. M felisite tout regwoupman yo ki gen Mèt Antwàn Jinèl nan tèt li, OJDDH, Òganizasyon dè jèn defansè de dwa imen, k ap defann lajenès. M felisite tout batri, m felisite chèf grèf pakè Pòtoprens la k ap travay anpil. M felisite grefye Boudo, Zamò, k ap travay anpil nan grèf pakè Pòtoprens. Jodi a m ap redi l. Brèf, kisa ou mennen kòm scoop? Bon, sa m repwoche Mizonèv, se vre nan pwofesyon avoka a pa gen pou ki, pa gen pou ka. Men mesye, swadizan yon prezidan k mouri, gad sa Repiblik Dominikèn ap fè nou. Ou chwazi pran dosye Kolonbyen. E sa k fè, m ap mande liberasyon prizonye politik yo. Liberasyon tout polisye yo, Dimitri Herard tou. Si Kolonbyen yo libere, fòk Dimitri libere tou. Fòk tout polisye ayisyen yo libere. Ou kwè ti Kolonbyen ap libere la? Bon, depi habeas pati, gon sètifika de kou ke penitansye bay. Si l bay li, m espere ke l ap pase, paske tout jounalis anlè anndan an. E sa k fè n ap mande liberasyon tout polisye yo nan kad dosye. Depi wè lajistis melanje a lapolis bay sètifika de kou, met nan tèt ou, ou menm jounalis, mesye ap libere. E jodi a n ap mande liberasyon tout moun nèt. Ke dosye prezidan Jovenel menm jan mèt la pa jwenn jistis, Jovenel pa ka jwenn jistis tou.